Bonswa, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou pase moman yo? Mwen te kwè avèk Jezi nou tout trè byen. Bon, e nou di Bondye mèsi. Se yon gras, se yon favè li fè nou, si nou la toujou, daprè sa k ap pase, si nou ankò egziste, si nou ankò vivan, si nou ankò e kapab ap pale, se yon gras Seyè a fè pou nou. Paske genyen ki ta renmen pale, ki ta renmen leve pou soti deyò, yo pa kapab. Yo fèmen yon kote. Yo pa kapab. Non sèlman yo pa nan prizon e leta, yo pa kouche sou kabann lopital, men yo soti kòmsi yo anprizone. Tèlkòm nou kapab di nou lèzayisyen lakay nou, pou sa k ap pase lakay nou, oh, bagay yo tèrib. Bagay yo tèrib, yo tèrib, yo tèrib, yo ankò tèrib. Lemond antye ap gade sa k ap pase lakay nou. Lemond antye ap gade, y ap wè kòman nou lèzayisyen ap reyaji avèk pwòp frè parèy nou. Konprann? Sa fè mal anpil, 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 zanmi mwen yo. Ou menm ki nan sitiyasyon sa. Oh, Bondye tande rèl nou. Bondye tande rèl nou yo. Pa dekouraje. Pa dekouraje, zanmi mwen yo. Paske Bondye, li pa reyaji menm jan avèk lòm nan. Li pa reyaji menm jan avèk lòm. Lè l ap reyaji, li pran tan. Li bay tan pou lòm nan kapab pran desizyon, pou lòm nan kapab reflechi de sa l fè. Se sa k fè li menm, li pa kouri reyaji. Ebyen zanmi mwen, ou menm ki nan detrès, ki nan toumant yo, ki nan kouri, w ap kite lakay ou, w ap pran rak, ou pa konnen si se pou monte, ou pa konnen si se pou desann. Zanmi mwen, Bondye gen yon mo pou l di. Paske, daprè sa m ap gade yè, kòman mesye gang yo tire sou yon avyon k ap desann èpòt Ayiti, Pòtoprens. Nou pa konnen ki jan de moun ki nan avyon an. Se pa senpman Ayisyen ki nan avyon an, gen lòt nasyon ki nan avyon an. E nou pa konnen si se pa kèk medikaman, si se pa kèk bagay espesyal avyon an pote pou kapab ede pèp ayisyen an, paske nou rive nan yon moman, nou nan yon nesesite anpil bagay. Non sèlman nou pa gen avyon pa nou. Nou pa gen avyon pa nou ki ap sikile nan peyi a. Konprann? Se favè lòt peyi fè transpòtasyon ale lakay nou. Ebyen, nou pa pè, nou pa krent. Nou tire sou avyon vwazen yo. Nou tire sou avyon vwazen yo bagay ki te kapab esploze avyon an anlè, depi anlè. Ebyen, nou pa respekte tèt nou. Nou pa respekte peyi nou. Nou pa respekte lèzotorite, lèzotoritè nan peyi nou. Se sa k fè nou reyaji ankò. E lè fini tou, otorite nou yo, otoritè nou yo, se yo menm ki bay opòtinite a. Paske si yo te renmen peyi a, jan peyi a ye a, e pa konsa l t ap ye. Paske dat n ap kraze brize, dat n ap fè malpwoprete nan peyi a, kisa sa rapòte nou? Kisa nou jwenn nan sa ki pèmèt ke jounen jodi a, nou youn pa ka soumèt avèk lòt? Nou youn pa ka pran desizyon pou nou di, bon, mezanmi, sa twòp ase. An nou fè yon revolisyon. An nou menm ki gen zam nan men nou yo, an nou fè yon chita pale, an nou fè yon reyinyon antre nou menm. An nou antre nan dyalòg avèk otorite ki an tèt nou, otorite ki ba nou zam yo, otorite ki fè nou ap touye youn, ap youn pou lòt. Hein, mesye. Mesye Babekyou. M trete w mesye paske se yon òm ou ye. M pi gran pase w. Paske kèk jou pase, ou t ap bay laj ou la sou rezo a, e nan karantèn ou ye, 40 konbyen ane ou genyen? Mwen menm m pral nan 60 an la. Gason, Izo, Ti Lapli, lòt tandòt, se tande m tande non nou, m pa rekonèt nou. Se tande m tande non nou. Men mesye, an nou bay peyi a yon chans. Moun ki ba nou zam yo, moun ki fè nou mete nou an gè yonn avèk lòt la, an nou mande yo bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans mesye! Pou pèp la kapab viv avèk kè poze, pou timoun nou yo kapab ale lekòl. Mesye, nou fè twòp ase mesye! Kisa sa rapòte nou? Kisa nou jwenn nan sa? Mesye! Kite pèp la viv. Bay pèp la yon chans. Pèp la bouke kouri. Mezanmi! Èske se yon manman ki fè nou? Èske se yon papa ki fè nou? Èske nou menm tou nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Hein, nou pa gen manman, nou pa gen papa? Mesye! Mesye dam, bay peyi a yon chans. Bay peyi a libète li, yon peyi k pran libète li e 2000 an pase. Mezanmi, nou pran peyi a nou mete l nan esklav ankò. Si lòt peyi ap kouri dèyè nou, si lòt peyi ap regade nou konsa, se nou ki bay pòtinite yo, nou lèzotorite peyi a, se nou t bay pouvwa peyi a, nou gagote enèji peyi a. Nou menm ki te konn ap ede lòt peyi batay pou pran libète yo, kounye a nou menm ankò, nou menm n ap goumen avèk tèt nou, n ap tiye tèt nou. Mesye, mesye dam, bay peyi a yon chans ankò, li lè li tan mesye. Si n ap gade sa k ap pase nan lòt peyi yo, N ap gade pou nou wè, eleksyon sa k sot pase la, nou ta pran egzanp mesye. Hein, nou ta pran egzanp. Nou, men mesye, nou lèzotorite, an nou met tèt nou ansanm. Lidè politik, lidè evanjelik, an nou chita met tèt nou ansanm. Pastè, dyak, evanjelik, ongan, se nou menm k ap viv nan peyi a, vodiyizan yo, an nou met tèt nou ansanm. Li lè li tan, mezanmi, pou nou di yon mo pou peyi a, paske se nou menm ki bay lòt peyi yo pòtinite pou yo ap kriminèl, mo a, m pa kapab di mo a, mo a nan bouch mwen. Hein, k ap kraze brize nou konsa. Si Sendomeng ki tou pre nou, li pa kapab viv avèk nou, se pa lòt peyi ki te kapab viv avèk nou. Paske se vwazen nou li ye. Nou gen relationship ansanm avèk li, nou kapab antre lakay li a nenpòt ki lè, li menm tou l ka antre lakay nou a nenpòt ki lè. Hein? Si ke nou pa ka antann nou, nou pa ka mete yon antant antre nou menm, ki lòt peyi ki kapab ba nou opòtinite pou nou antre lakay yo? Nenpòt kòman. Mezanmi! Mezanmi! Mezanmi!